Bonsoir tout le monde, mwen se Bounache Marie Wilberge, mwen se direktris dè zoperasyon nan legliz Agape. E mwen te kontan nan Ann Koze Kretyen aprè midi an ki se vandredi 14 la, pou mwen te pale de tout aktivite ke nou genyen de legliz Agape e kisa legliz Agape li menm tou l ap fè nan kominote a. Paske vizyon nou ki se atteindre notre communauté pour changer notre pays. Pou nou kapab chanje peyi nou. Nou ka di sa tou. An kreyòl la l pi bon. Mwen te pale de tout aktivite ke nou genyen nan legliz Agape, espesyalman dimanch si Dye ve ki se dimanch 16 la kote ke n ap genyen konsè pou n klotire seri de konsè ke nou te genyen pou uityèm anivèsè nou. N ap pral genyen koral Dèg avèk nou, koral Youn nan Kris, Orly Music, Les Prémices de Shekinah, Shinfana Chérubin, Esther Léon, Westerland, se tout atis sa yo avèk koral sa yo ke n ap genyen dimanch si Dye ve a 4 è pou yon gran konsè d'action de grâce et de louange à L'éternel pou n kapab louwe ansanm, chante ansanm e danse ansanm devan le trône. Pa bliye, m ap tann nou tout a 4 è pil. Mache avèk yon moun paske chak moun yon moun. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade Ann Koze Kretyen. Mèsi!